Tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Nou di Senyè a mèsi d'une façon spéciale dèske li ban nou opòtinite nou kapab nan pye l, nou kapab nan prezans li pou nou kapab pataje pawòl Bondye ansanm avè w nan moman sa. Kèlkeswa patou kote w ap tande nou, atravè lemond, Facebook, YouTube, WhatsApp, nou mande pou Bondye kapab antre lakay ou nan moman sa. Gen yon reyalite pafwa nou kapab nye, pafwa nou pa prete anpil atansyon avè l, nou pa reyalize konbyen lavi nou kout sou latè. Kòman lavi moun kout sou latè. Kòman lavi moun pase pop pop, yon ti moman moun nan te la, yon ti moman ou la, yon ti moman mwen la. Y ap chache nou avèk alimèt, y ap chache nou, yo pa wè nou ankò. Reyalite sa nou jwenn li nan Sòm 39, le vèsè 4 a 5. Men sa l di, li di, Gade, mwen konte jou ki rete m yo pou m viv sou dwèt mwen. Lavi m tankou anyen devan ou. Li di, wi, tout moun ki vivan se tankou lafimen yo ye. Tout moun ki vivan se tankou lafimen yo ye. Gade kòman Labib, pawòl Bondye, konsidere mwen menm avè w k ap viv sou latè. Labib konsidere mwen menm avè w, nou la tankou lafimen. Tout moun ki vivan se tankou lafimen nou ye. Lafimen. Yon ti moman ou wè yon ti fimen an moute, yon ti moman li disipe dan le nyaj. Yon ti moman ou wè lafimen an moute, dife a moute, yon ti moman li etenn, fimen an moute, li desann. Frè m ak sè m nan Lesenyè, Labib konsidere mwen menm avè w tout moun k ap viv, se tankou lafimen nou ye. Nou pa la pou lontan. Nan optik sa a, lè m ap gade lavi nou frajil nan dimansyon sa a, ke nou pa la pou lontan, ti tan nou genyen yo kout, yon ti moman nou fin viv, yon ti moman, si w pli wobis, Bib la konsidere w a 70 a 80 tan pou lè pli wobis. E aprè? E lè w gen ki nan ti nèg yo pèn e mizè. Ti tan w genyen an, 70 an, 80 tan wi, si w wobis wi, si Bondye fè w anpil gras wi, ou ka viv 70 a 80 tan. E aprè, yon ti moman, bat je fèmen je, nou fin viv. Nan kout kat sa a, si lavi w si frajil nan dimansyon sa a, frè m ou menm k ap detwi, ou menm k ap kraze brize, ou menm ki konsidere tèt ou kòm yon sipè òm jodi a, ou menm k ap fè mechanste, k ap fè abi, k ap fè enjistis, k ap tiye, k ap brize, k ap kraze, k ap fè lapli e lebotan. Frè m, te gen lòt ki te pli pwisan pase w, tande. Te gen lòt ki te pi pwisan pase w, men jodi a w ap chache yo avèk balèn, ou pa wè yo. Te gen lòt ki te konn plis fè plis kraze brize pase w. Jodi a yo pa la ankò, yo pa egziste ankò. Te gen rejim ki te pi pwisan ke ou jodi a, pandan m pale avè w la, yo pa egziste ankò. Frè m, m ap di w yon bagay. Tout sa w ap fè, konsidere tèt ou, e ou menm, e ou menm, e mwen menm, e yo menm. Lavi nou kout sou latè beni. Lavi nou pa anyen sou latè beni. Bib la konsidere tout moun k ap viv se tankou lafimen nou ye. M ap ankouraje w, si lavi m kout nan dimansyon sa a, m gen yon desizyon m dwe pran, paske gen yon etènite ki devan m. Si lavi sou latè, se vre lavi sou latè kout, men etènite long. Bon, mwen di w li ankò. Lavi sou latè kout, men letènite long. Si letènite long, gon preparasyon m dwe fè pandan m gen tan sa a, pandan m ap viv jodi a. Gon preparasyon m bezwen fè, gon preparasyon ou bezwen fè pandan ou gen souf de vi an. Pandan lesyèl fè mwen m avè w gras, li ban nou opòtinite, n ap moute, n ap desann nan, gon preparasyon nou bezwen fè. Pi gwo preparasyon moun ka fè pandan ou gen souf la, pandan w vivan, pandan w ap moute, w ap desann nan, ou bezwen prepare w pou letènite. M ap poze w yon kesyon, ou menm k ap tande m, kèlkeswa patou ak kote w ap tande nou, es-tu prêt pour l'éternité? Èske w prè pou w afwonte jou jijman sa a? Èske w prè pou w afwonte lè jou lanmò w la vini. Bib la fè l klè, li di w, li rezève a mwen menm avè w pou n mouri yon sèl fwa. Aprè kwa vyen le jijman. Èske mwen menm avè w nou an mezi reyèl pou n afwonte lè Bondye rele nou, lè ti souf la fin soti nan nou menm, lè mèt lavi a mande nou lavi a? Paske lavi a pa pou ou, li gon mèt. M ta renmen w konn reyalite sa. Lavi a pa pou mwen, li pa pou ou, li gon mèt. Se sa k fè, li pa pridan mon frè, li pa pridan ma sè pou ap touye moun konsa. Li pa pridan pou l ap elimine moun nan dimansyon sa. Pèp ayisyen vin pran touye moun se tankou se jwèt. Non, li pa pridan mon frè, li pa pridan ma sè. Paske ban m di w, lavi a gen mèt tande. Gon moun ki pou mande mwen menm avè w regleman kont. Tout sa w ap fè, sonje yo gen pou mande w kont tande. Mèt lavi a gen pou mande nou kont. Bib la konsidere nan Som 39 vèsè 5, tout moun k ap viv se tankou lafimen nou ye. Si w se lafimen, poze sanw. Al trankil. Dousman. Viv selon volonte Bondye. E sa fè, nou menm nan Fishers of Men n ap ankouraje w. Si w poko bay Jezikri lavi, ou menm k ap tande nou, patou e ayè, atravè lemonn, nou vle di w Jezi renmen w. Kèlkeswa peche w te fè, Jezi renmen w. Kèlkeswa kote w te tonbe, Jezi renmen w. Là où le péché a abondé, la grâce de Dieu a surabondé. Bondye gen yon plan sou lavi w. N ap ankouraje w. Frè m, kèlkeswa jan w ap viv, remèt Jezikri lavi w. Jezi gen yon plan sou lavi w. Li vle sove w. L ap rele w. Bay Jezikri lavi w se menm jan avèk ABC. Premyèman, admèt ke w se yon pechè. Bib la di tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. B, believe, sèl moun ki ka sove w, li rele Jezikri e Jezikri sèl. C, ou bezwen konfese ak bouch ou ke Jezikri se li ki Senyè a, se li ki Mèt la, se li ki mèt lavi a. Tout moun k ap viv, se tankou lafimen yo ye. Se sa Bib la di. Mwen menm se lafimen, ou se lafimen, nou se lafimen. Si w se yon vye lafimen, sonje ke nou pa anyen. Sonje ke nou pa anyen. Yon ti moman. Depi mèt lavi a mande l, mande souf la. Vin kèk tan, se anba tè oblije mete w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras nan moman sa. A la pwochèn.